nan faz, mwen kote ke nou t ap fè assessment, nou t ap fè evalyasyon, nou t ap gade tout kòman ke yon relasyon toksik, relasyon ki gen anpil strès ladan li, kòman ke li kapab afekte sante nou du point de vue holistique. Sa vle di ke sante nou du point de vue fizik, du point de vue emosyonèl, du point de vue mantal, du point de vue menm espirityèlman, paske yonn nan bagay mwen wè relasyon sa a ka fè ke ou pa menm gen tan pou fè self care, sa vle di ke pou al pran care, pou care de espirityalite ou. Li gen dwa se, sa depan de ki moun, gen de moun espirityalite pou yo se pratike yon relijyon, pa egzanp, sa vle di ke ou gen dwa wè ke le fèt ke ou nan relasyon sa avèk yon narsisis lan kapab genyen yon sòt de, si genyen yon sòt de divèjans nan pratik relijyez antre ou menm e patnè sa a, sa kapab afekte tou mwen relasyon an, an se sans ke, pa bliye m di nou, narsisis tèlman renmen au centre de l'attention, narsisis ka fè jalouzi pou menm ou menm avèk antite relijyez ke w ta va bay plis enpòtans pase l la. Narsisis ap gen pwoblèm ak sa wi, m pale nou byen si nou pa t konn sa. Ah wi, paske m di nou, narsisis se li pou ki au centre. Toute l'attention, tout par et pour le narc. Pa bliye fòmil sa. Ok, bon, m fè retire linèt la, m gen enpresyon. Mwen menm, m anvi wè je mwen. Ok, donk, nan kad assessment, mwen wè kote ke kòman ke relasyon toksik lan ap enpakte vi w nan tout sans lan. M pral pale de yon patoloji, yon maladi ki, an fèt, li pa yon maladi vrèman non, men yon disfonksyònman ki konn rive du fèt ke ou nan yon eta de strès. Se sa ke yo rele, an anglè se Irritable Bowel Syndrome. E an fransè, m kwè se syndrome du côlon irritable. Men ekout, m pral itilize sigle anglè an ki pi kout, ki pi fasil pou mwen, ok? Ki se IBS. Donk, sa vle di ke si nou tande m ap di IBS, IBS, konnen ke se sa m ap pale de. Ok, IBS la, men ki sa li ye? Se yon sòt de disfonksyon ki genyen antre entesten w, ok, e kòmand k ap pase o nivo brenn lan. Lè m di nou ke kò nou se yon bagay ki entegre an, se pa rans. Paske ou pral wè ke du fèt ke strès lan, entesten w, trip ou, vin pa fonksyone byen. Sa vle di ke vin genyen yon diskoneksyon antre brenn ou, sèvo w, e entesten an. Ou pral wè ke moun sa yo, yo dekri ke an jeneral, ou plis jwenn sendwòm sa a lakay moun ki sibi twomatizm, lakay moun ki sou gwo, ki sou strès, strès kwonik nou t ap pale de li an, e ou pral jwenn li tou lakay moun, pa egzanp, le pli souvan yo di w se genyen se de fi, pa egzanp, ki sibi anpil strès, oubyen fi ki, ou wè ki te sibi twoma seksyèl, oubyen twomatism. Donk, patoloji sa a, kòman ke, anfèt, disfonksyònman li ye? Paske yo pral fè tout analiz pou ou, yo p ap wè ke vrèman ou gen anyen, kòmsi okenn lezyon vrèman. Men se yon bagay ki, ou wè ki vin kreye yon diskonèk, yon sòt de disfonksyon antre aks entestinal e brenn nan. Kòman li pral fèt? Ou pral wè gen de moun ki genyen, gen moun ki konn genyen konstipasyon, gen de moun ki konn gen dyare, gen de moun ki konn genyen lè de, kòmsi altènativman. Men gen de moun tou ki pa gen ni dyare, ni konstipasyon. Men yo gen vant fè mal depi yo fin manje. E gen de manje espesifik ke kò a vin pa ka dijere ankò. Tankou, ou pral wè ke kounye a kon w fin manje yon manje, pa egzanp, ki gen grès, si w fin manje yon seri de sibstans ki nan fwi, ki nan sèten fwi, yon seri de bagay, depi w manje yo, imedyatman ou gen yon vant fè mal terib. M di nou, IBS, li ka ba w de vant fè mal apre w fin manje, ou ka gen de sentòm biza, w a panse se manje y ap manje w. Wi, gen de lè, li kapab fè ke ou genyen de gaz, ou gen gaz, ou santi gaz nan tout vant ou. Ou kapab rete konsa tou, li ba w tèt fè mal. Li kapab fè ke ou menm se yon moun k ap pipi souvan. Paske se yon sòt de ipèaktivite, ok, ki genyen nan sistèm ou. Li kapab fè ke ou manje de manje epi ou menm panse ke se de reyaksyon alèjik ke ou genyen a manje a. Ki lè IBS lan plis genyen sa yo rele de flare up, de flare up, se lè ke, pa egzanp, ou sou strès, lè ke ou mal dòmi, lè ke ou pa manje a dè zè regilyè. Tout sa yo kapab deklanche yon epizòd konsi IBS lan. Se a diferans de IBD, mwen ki se Inflammatory Bowel Disease, mwen kote ke se yon sòt de enflamasyon ki genyen o nivo entesten an, genyen de fòm, gen Crohn disease, gen ulcerative colitis, bla bla bla, li menm se moun nan plis poupou san, bagay sa yo. Men nan IBS lan ou pap poupou san. Si w wè ke ou poupou san, wè medsen, li most likely pa IBS ankò. Paske IBS lan m di w, li pa gen okenn enflamasyon ki a la baz li, li pa gen anyen de tou sa. Se sèlman du fait de eta de strès lan, gen yon disconnect ki genyen antre kòmand k ap pase antre sèvo an e lè ke ou fin manje. Konsi ke pwosesis de dijesyon nòmal lan pou ki fèt lan, li vin pa fèt ankò akoz de diskoneksyon sa a. E jeneralman, yo pa gen yon trètman espesifik ke yo bay pou sa. Premyèman, sa ou pral fè, se dayèt ou ke ou pral kontwole. Sa vle di ke dyèt ou, kisa w ap manje. Pa egzanp, ou pral wè ke gen plizyè diferan dayèt. Men pa egzanp, gen dayèt ke yo rele FODMAP, bagay konsa, wè kote ke ou evite manje manje ki gen anpil grès, ou evite manje sèten fwi, epi yon bagay ankò ki trigger l anpil tou, pwodui ki gen lèt yo, dairy product yo. Se paske mwen di nou ke kò an vin pa ka dijere de sibstans sa yo. E, pa egzanp, gon pakèt fwi ke tankou pa ka manje, melon, mango, abriko, wè lis la long, m pap scare nou avèk li, m pap fè nou pè, donk m ap kite enpe dèyè. Na gentan pale de yo plis. E, wè, pa egzanp, ou pa ka bwè bagay ki gen lèt, bagay tankou fwomaj, ou pa ka pran bagay sa yo. Depi ou pran yo, ou santi w malad. Ou ap santi ke ou pa byen, m di w, ou ka wòch kouri al lopital, pansan ke swa w ap fè yon reyaksyon alèjik. Ou konn gen, wè, pa egzanp, ou fin manje konsa, epi ou santi non sèlman doulè a, ou gen dwa tou se kè w ki tonbe bat fò. Ou santi kè w ap bat fò, w ap koupe, ou santi w pa ka respire byen, ou konn gen sansasyon ke bouch ou ap anfle, ke ou gon bagay nan gòj ou ki anpeche ke ou respire, se IBS lan vrèman ki trigger. E, pa egzanp, lòt bagay ankò ki trè ke w pa ka manje lè ke ou gen pwoblèm IBS lan, tankou bagay ki bay gaz yo. M site yo pou nou, pa egzanp, ou gen de manje tankou chou, tankou bwokoli, Brussels sprout, e m pa konn non l an kreyòl. Antouka, moun ki isit ki konnen l, nou wè de kisa m ap pale. E zucchini, jan de bagay sa yo, tankou cucumber, ti konkonm, ou konprann? Ti konkonm ki konn ap goumen ak berejèn nan, wi, ou pa ka manje berejèn tou. Mwen gen plizyè lòt bagay, wi, menm mango, wi, ou pa ka manje. E mwen te di nou sa, wi, ankò, bon, mwen lòt bagay Ayisyen toujou ap di w ki healthy, ou wè zonyon, ou pa ta sipoze manje zonyon, ou pa ta sipoze manje lay. Wi, tout bagay sa yo ap trigger IBS.